Pa bliye like, abòne, peze klòch notifikasyon an. Dekwa ke lè nou lage yon nouvèl videyo sou chanèl Philemon Robinson Info, pou nou kapab gade videyo a an premye. Deja n ap di nou, rete branche, pataje link yo pou zanmi, fanmi kapab gen chans jwenn tout nouvèl videyo nou gen pou nou lage sou chanèl la. Bonjou, bonswa, mezanmi, jodi a nou vin montre nou gwo sekrè ki kache nan telefòn ke n ap itilize a ke nou pa t konnen nan videyo sa jodi a, ki se kòman pou itilize 2 aplikasyon alafra. Deja n ap di nou rete gade videyo a de kòmansman avèk finisman pou nou ka jere tèt pa nou. Se priyorite a la, se rete gade videyo a de kòmansman avèk finisman. Si w sou Facebook, ou pa bezwen sòti sou Facebook, si yon moun ekri w sou WhatsApp, ou pral reponn moun nan sou WhatsApp. Osinon si w sou WhatsApp tou, ou ta renmen al gade yon bagay sou Facebook, ou pa bezwen kite WhatsApp lan pou al antre sou Facebook. Ebyen nan videyo sa jodi an nou pral montre w kòman pou jere sa nòmalman, otomatik, san okenn pwoblèm. N ap kontinye byen rapid pou nou kapab al montre nou sa ki n ap eksplike w nan videyo a. Ok. Ou ka remake telefòn nan gen 3 ti pre. Yonn adwat, yonn agoch, yonn nan mitan. Men sa ki w ap peze a, se sa. Kote w wè m ap fè ti bagay la jwe a. Veni. Kote w wè m ap fè ti wonn lan jwe a, m deja touche l. W ap tape dwèt ou sou li konsa. Lè w fin tape dwèt ou sou li konsa, ou prale anlè a la. Ou prale la nan 3 ti pwen, nan 2 ti pwen kare sa yo. E pa pwen yo, e 2 ti kare sa yo. Nou wè yo? Men yo. W ap tape dwèt ou sou li konsa. Lè w fin tape dwèt ou sou li. Ok, ou ka remake la li sou Facebook epi men lòt aplikasyon yo anba. W ap wè WhatsApp, Messenger, Facebook, lòt rès aplikasyon yo. Anlè a la se YouTube. M pral anlè a nan ba de rechèch lan. Pandan mwen sou YouTube, anlè a la, men ba de rechèch, men ni. M pral la, m ap tape dwèt mwen la. M pral tcheke yon moun sou YouTube pou m ap gade videyo l, epi apre sa pou m al tèks avèk yon moun sou WhatsApp. Menm jan ou menm ou ka vini nan pati sa la, ou kapab vin tcheke yon videyo ki ou ta renmen gade sou YouTube, epi w ap toujou kapab tèks avèk yon zanmi sou WhatsApp. M pral anlè a la, m ap tape Philemon Robinson Info, ki se non chanèl YouTube mwen an. Li deja parèt nan ba de rechèch lan, m tape dwèt mwen sou li. Swiv byen. Sa k fè m pa oblije al gade lòt bagay moun, se paske m pa vle pou mwen pran nan dwa dotè. Epi m ap tape dwèt mwen sou logo chanèl lan. Epi l ap voye m nòmalman sou chanèl mwen an san okenn pwoblèm. Epi m ap tape dwèt mwen sou videyo pa m yo. Ok. W ap wè men videyo m sou chanèl mwen. Epi w ap wè anba la men lòt aplikasyon yo anba. M an dwa ale la sou WhatsApp. Men WhatsApp lan. Men WhatsApp lan kote m ap jwe avèk ti wond lan. M ap tape dwèt mwen sou WhatsApp. Epi mwen kapab tèks avèk zanmi sa sou WhatsApp ki an premye pozisyon, ki parèt an premye pozisyon sou WhatsApp mwen an, men ni. M ap tape dwèt mwen. Se gwo sekrè ki kache sou telefòn nan ke ou pa t konnen ki nou menm nou vin avèk pou ou nan videyo sa. Deja n ap di w, si w renmen videyo a, like li, pataje l pou plis moun kapab gad videyo sa pou yo ka jere tèt pa yo nòmalman san pwoblèm. M ap ekri avèk zanmi sa la. Ou ka remake videyo ap jwe anlè a la. Ok, mwen pa tande w. Epi m voye l ale. Epi ou ka remake videyo a still ap jwe anlè a la sou ekran. M prale nan bouton retou a la. Men bouton retou a sou telefòn nou. W ap tape dwèt ou sou li pou retounen. Pou kapab mete ekran nan nòmalite. Ok, m fin tèks avèk zanmi an sou WhatsApp la. Epi ou ka remake men videyo a still toujou ap jwe sou YouTube. Epi, m ap fè back ankò nan bouton back lan ki sou telefòn nou an, bouton retou a, m ap tape dwèt mwen pou m kapab ale sou lòt aplikasyon yo. Tape dwèt mwen sou li ankò. Epi, lè m rive la, w ap wè men Facebook, Messenger, e tout lòt aplikasyon yo. Ok, men yo. Nou wè yo. Yo deja parèt la. Ou ka fè tout lòt bagay ke ou gen pou fè nan telefòn nan. Epi w ap tande mizik ou nòmalman sou YouTube. Ok? Lòt sekrè ke nou pral montre w nan videyo a. Swiv byen. Ou prale la. Nan 3 ti pwen sa. W ap tape dwèt ou sou li. Sa vle di, kisa m vle di w pa la? Ou pral voye YouTube la anba. Sa vle di si w ap tèks avèk yon moun sou WhatsApp, si w vle voye WhatsApp la anlè, epi pandan w ap tande mizik la sou YouTube, ou kapab voye YouTube la anba. Ban m pran egzanp la avè w, m ap tape tou sou WhatsApp ankò. Epi w ap wè, pandan m sou WhatsApp konsa, m pral nan 3 ti pwen sa, m ap tape dwèt mwen sou li konsa. Epi w ap wè flèch sa, men ni, gen nan flèch sa, gen youn ki fè anlè, gen youn ki fè anba. Li gen 2 ti baton, youn fè anlè, youn anba. M ap tape dwèt mwen sou li konsa, otomatikman m tape dwèt mwen sou li, w ap wè YouTube la desann anba, Facebook la monte anlè. Mezanmi, se yon bèl videyo. Li vrèman enpòtan, trè trè enpòtan. Deja, n ap di nou, pataje videyo sa pou plis moun ka gen videyo a, pou yo ka tèt pa yo, otomatik, san okenn pwoblèm, nan yon fason pwofesyonèl. Paske sa, se sa ke nou met brenn nou deyò, nou met may nou deyò pou nou use telefòn yo nan yon fason plis pwofesyonèl. Dakò? Deja, n ap di nou rete branche sou chanèl la, nou gen plis nouvèl videyo ki plis enteresan ke videyo sa ke w ap gade jodi an. Deja n ap di w tchaw tchaw, a la pwochèn.